Wi, papi. Ah, wi, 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 papi. Dat fanm an bout la soti li jwenn dèyè nan kay la. Wi, papi. Ah, wi, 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 papi. Papi. Ay, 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 papi. Ay, papi. Ay, papi. Wi, papi. Ah, wi, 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 papi. Papi. Ay, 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 papi. Ay, papi. Ay, papi. Wi, ay, non, papi. Ay, si. Wi, papi. Pale, m ap pale. M pa gate non. M pa gate. Ou fin bay papa w kou. Pitit ou a pa menm dous menm, ou pa tande sa yo te di l, Ayiti, ou fout pa menm dous. M pa fout pale ankò jodi a menm. Wè mesye, e kòman kou la fè mal. Soti pa men l bay la manman pa janm te pran bay sa gade m pa gen. Cheri. Bebe. Dòmi. Kilè l ye la? Fò m ale wi. M ale non. Li lè, li lè wi. Ok. Pase. Ah, ou renmen li? Sa bon. Woy, gade kòman kou la fè mal. Mezanmi kote timoun sa yo depi maten m pa janm tande timoun yo mezanmi e pa konsa moun gen pitit non. M ap soufri ak yon doulè papa timoun yo pa la timoun yo pa mande sa m pote pou vann mezanmi oo. M pral fè ti sòti la jezi sa m pral di manman m ki kote m pral di m prale paske m pa konn abitye sòti deja ban m wè sa m pral di m pral di manman m konpitè ap bay ti pwoblèm e telefòn mwen deja konn te gen ti pwoblèm m pral fè devwa m pral wè. Doulè a vin pale. Kisa? Chita pale avè w. Pitit gason, èske se mwen ki manman w oubyen? Di m non. Wi, ou k manman m. Lè ou fèk konn sa, poukisa ou poze m kesyon sa? Non, fò m mande w paske talè m chita la mwen antre ansanm avèk ti fanm nan, ti fanm nan pase. Menm bonswa pa di m, se konsa menm m antre kay la. Oh, oh. M pa gen dwa pou m vin avèk yon moun la, ki kote m rete? M pa di w pa gen dwa pou ta konn la non, men ou pase pou gen respè nou ni fanm nan. Fanm nan bese m ap gade tout kilòt fanm nan wi. Kote w jwenn de pliye sa ou ta fè anndan kay la konsa? Kòmsi ou panse m pral gen yon mennaj, m pral chache yon, si m bezwen yon fanm, m pral chache yon fanm ki menm jan avè w, k ap mete wòb long, kote feeling pa m nan ye? Bagay sa yo, se bagay lontan, se bagay lontan, moun ap mete wòb long, kounye a pa gen bagay sa ankò. Mwen m di w mwen m gen timoun m ap pran zam nan chay pa gen pa m ta gen deplimen sa yo vin deplimen timoun mwen pran kay la mwen se sa m di w doub la. Li pa fè moun anyen, li jis pase antre ansanm avè nou. An li pase nou konn tou fèk di la, l pa salye nou, kite l fè nan kay la moun. Mwen mande moun gen respè anndan kay la se mwen granmoun nan kay la m mande respè anndan kay la. Se sèl. sèlman t ap di m gen afè m pral. Epi dènye fwa m lage fanm anndan kay la, pa fanm deplimen sa se dènye fwa l ansanm avè m nan kay la ankò. Bon, w a mete m deyò? Manman w aksepte? Lè di l manmi. Dakò manmi, m ap vini. Wi. Wi. Sa kòmande nan. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Wi. Pa byen, wi. Ou pa ka byen? Wi. Mesye, lè se senatè, epi w pa vin sou pati. Tout sa ap vini, tout sa ap vini. Jewòm. Gade Jewòm mesye non. Ah, a pa gen bib. E pa bib. Ah, e sa ak paspò a? M panse paspò a se nan gou li. Ah, non, talè m pa konn Jewòm non, m pa konn lòt non. Ah, doub la. Nèg ki te respekte manman l menm pou chòt wi. Wi. Nèg sa fon an dyedès nan tèt li. An dyedès. Li pa respekte manman l menm. M ap mennen w bay miche. Ah, kondisip li te ye? Mezanmi! Eh, la wi, ou ka pase wi. Eskize wi, nou pa gen, nou pa kòman yo rele bagay sa ankò? Betay, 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 betay. Nou te met atè a. Nou pa gen betay. Wi, li pa respekte manman l pou pyès tè. Gade, èske ou konn mwen menm? Eh, ale. Non, wi, la m rete epi m se jeran. Ou se jeran? Jeran. Ebyen, fò al lekòl, fò al lekòl. Hein? Fò al lekòl. Fò al lekòl? Non, jan m wè la, ou sanble yon bon retorik, wi. Ah, sa vle di ou filozòf, se filozòf. Se filozòf. Ah, filozòf. Filozòf. Ah, m te prèske filozòf, wi. M te prèske rive, wi. Fò konnen tou. Premye ane, wi, m fè. Hein? Ah. Fò tounen, ok? Ok. Tounen, si w ta vle vin konsa, jan m klere konsa. Konsa m ta nan fò tounen. Ah, sa vle di, jan ye a, si kòb matant mwen ban m nan, m achte yo, m pa ka konsa tou? M ka kite cheve pouse tou? Non, fò ale, fò al ogmante konesans ou dabò, ou konprann? Ah, non, si doublè wè m Pa gade sou non, non. Doublè foto, si wè m ap pale avè w la, li ka eskalade li konn. Wi, m konnen w gen obliga w pou fè, men w ap mete rad sou ou, w ap soti, san m pa ka konnen, epi w gentan mete rad ou pa janm di m si w ap soti, se rad ou mete. Stéphanie, ban m kite m pale avè w. Ou pa ka pran desizyon pou kò w, e pa vre? Se mwen menm, se papa w. Si w gon bagay w ap fè, se mwen avè w. Cheri, vini m pale w. M te gon bagay m te di w m bliye. Ou konnen m pa gon bout rad pou mete ni pa poto pou m leze fè frè Jan ap lè l travay. Manmi, ok, dakò manmi. M pral fè devwa, lè m vini, m ap bat m fè l rapid, apre sa kan m vini, m ap vin avè w a Ti Joël. Enben ok, e kot Ti Joël? Li te deyò wi manmi. Enben, lè w soti w a fè l konnen m malad tande. Wi, ok, dakò manmi. Dakò cheri. Wi, epi tou, mwen pran bon. Oh, apa l gen. E pou chanje rad sa yo sou ou tande, lè m tounen la m pa jwenn rad sa yo sou ou. E m sonje matant mwen konn al legliz avè m, yo sanble a dim. Non, lajan, lajan, mete, mete, chanje rad sou ou. Ok, mèsi. Bondye te beni. Afè m regle. Gade yon dyalòg. Apa w pa tann mwen? Ou pa tann mwen? Non, ou te gentan di. Pastè, ou te gentan di. Senatè, depite, prezidan. Sa yo gen pou rive, sa yo gen pou rive. Ou mèt antre. La ka bèl sèvi, ou mèt antre. Ah, oh, bèl, gade bèl, gade bèl karo. Gade bèl karo. E pa kaka, e matant mwen. Kòman karo a? Ti pe, ti pe poze bò fès. Dife poze bon fès. Je vais aller rele l pou ou. Pa bliye achte rad mèt sou ou. Pa fè kòb m ba ou yo. Wi, m ap achte ti rad la. Dakò. Yo! Yo! Doub la! Sa pase mesye la menm? E sot, e sot! Men bon, se nan tèt vin kote w. An nèg a vès. Mwen Michel sanm la fè. Bon Mati, sa menm ki sa rele ankò? Ok frè, ou mèt ale menn, m pral jwenn misye menn. Gazman kole. Wi, wi, wi. Wi. Gazman koule, wi. Ah, choule. Ale, ou mèt ale menn, m pral jwenn misye menn. Di m ap vini. Anben, mwen nan. Ale. Fò bon seri, paske son moun serye. Sa pral deranje m la menm. Yon senatè, sa koule a ou pa koule. Oh! Ah! Maji! Mèt Ricky! Ah! Non, monchè, sa nou dire. M sove! Chita nou, frè. Sa k pase, sa k pase? Ah, monchè. Yo. Gade kondisip mwen, mesye. Sa fè lontan, wi, ras. Ah, sa k pase, men kòman moun yo renmen, kòman manman ye, kòman fanmi yo ye, kòman granmoun nan menm, kòman granmoun nan? Ah, granmoun ye, bon gade li ye, bon pitit li ye, la granmoun ye. Ah, pa di m ou pa kontinye non, apre filo kisa w fè menm? Apre filo. Ah, monchè, kòman di la, e pa li menm ki esansyèl la nan peyi a, mèt la. Se sa ki esansyèl menm. Yo, di m ye. Tout ti jèn la gen pou yon sèl bagay menm. Oh. Sa pa nòmal, sa pa nòmal, sa pa nòmal. Se fou li ye. Di m pa goumen, non, ki enpòtan pa wè sa non. Non, ban m di w, ban m di w byen. Se pa sa ki pi enpòtan. Ou wè sa ki pi enpòtan nan lavi? Se al lekòl, edikasyon, ou konprann, epi fè chemen legliz. Se sa ki enpòtan. Sa pa gen ankò. Yo la, yo la. Non, m pa pastè, so, apre lekòl klasik filo, manman m fèt, yo menm jan m gen manman menm jan avè w la. So, li peye pou mwen, li peye pwofesyonèl pou mwen, menm m ap pwofesyonèl. Men kounye a la, Men kounye a la, men, gen nan etap inivèsite, men, m pral ye kounye a la. Sa vle di, m pwofesyonèl, m ap travay sou medsin. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, wi. Jan w wè m konsa la, men, so, m poze m, men, ou konprann? Aprè lekòl, etap inivèsitè, se bouzen m ye, wi. Plimen bouzen, plimen M pa dakò, m vle w retire sa nan tèt ou. M vle byen pou ou. Ou wè si m tande pale de ou, ou konprann? M tande pale de ou, w ap fè it anpil. Se sa k fè m vin la a. Tande, pandan w ap sòti la, w pa kwè se yon ti nèg k ap sòti la? Wi. M wè yon ti dam. M wè pandan m ap vin anlè, m wè l ap desann. Sa w vle di m la a? Sa w vle di m la a? Ann pa di sa fò, men di manje kòd sa. Kèt mesye. Se kounye a m pa fè ti nèg la nan lari a non. Kounye a mwen travay nan redi pou son pòtab. Ban nou bòs tanpri. Ala yon nèg. Lè misye te la m pa t vle wè l vre men si l te la atè a pa t ap gen fatra konsa. Kèt. Se bagay sa fè m mal. Mwen travay nan redi pou son pòtab m sot travay. Misye te konn bon ak pòtab sa mesye. Li te konn ap maltrete konsa. Se solèy la cho. Se pou pòtab sa. M pral rele yon moun pou m chanje paske m pa ka rete la jan m fini. Mesye, e mwen ki pa la, li pa fè m byen menm. M pa t vle ti nèg, m pa t vle misye vre men malerezman misye te frekan twòp. Konprann? Non, men m sonje misye anpil wi menn. Cheri. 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 Bon men, sa e moun fini, men sa e moun fini. Yo, mwen se pa plezi wi papa. Se pa plezi, a wè tout plezi nan lavi. Ban m di w byen. M tande doub la, doub la, kòman? Doub la lezòm e sa li ye. Mesye Jérôme, mesye Jérôme, ban m di w. Sa vle di, Jérôme nan bagay lè m te lekòl menm. Èske w ka ban m yon ti chans pou m pale avè w? M ka fè w konprann yon bagay. Bouch ou fini frè, ou ka pale cheri. W ap imajine w, mwen menm avè w, so, nou pa soti nan menm fanmi, men nou te lekòl ansanm. Manje ti ble nan lise, sere kiyè nan pòch. M pa bliye, m pa bliye etap sa yo. Pa gen kiyè n pran nan mouda telefòn. Yeah, sa vle di, yeah, m sonje menn. Men, ou wè, tout mizè manman pase avè w, li gen 10 goud la, l al sere l pou ou. So, pou al lekòl pou w rive, pou w rive, jounen jodi a, e pa sa ou remèt li. E pa rantre sou fanm, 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 fanm. Gade la, m pa k vini la, m sezi menm. E pa di m pa inyore moun, men sa e pa klas ou menm. E pa klas ou. M pa konprann sa m ap di la non. Yo toujou fè efò menn. Baz. Pou demen se pou pa regrèt menn. Jere vi w menn. E pa plezi ak vi an. Gen plezi, moun pa viv san plezi. Men imedyatman ou dwe fè l. Ou konprann sa m di la non? Tande, m konprann sa w di a wi. Fè l jan pou fè l lè pou fè l. Tout bagay yo gen tan yo mèt la. Tout bagay yo gen tan yo. Tande sa w di a. Monchè depi kilè w te kite m? Men kounya la m vin vini nou tout granmoun kounya pa vre? Ya, ya. Donk, vi a se avanse l avanse se pa pa avanse konsa. Mwen m ka met nan kò m mwen kite met nan kò m. Pafwa di manman m eseye di bout pou mwen. Non sèlman m pa di manman m fè m, èske w tande byen sa m di w? M pa di l fè m. E anplis kounya lè m vin gen pa m di moun lè m ap vin ap brase mwen kounya se pou pitit mwen m ap brase. Èske w wè sa m di w? Se pou pitit mwen m sipoze brase. Pou m pouse pitit mwen. Men wè kounya la m pako ka m pako ka nan fanmi yo se manje moun pa. Cheri. Cheri. Oh, bonswa. Sa genyen? Ah, depi maten ve ou pati ankò m pa vini. Se vre? Oh, sa k pase w menm? M gen vant fè m mal. Alò sa kòman pase jounen an? Bon, ou konnen, m la, m anfòm cheri, m anfòm, m pase m travay byen, epi apre sa, e kòman w santi w kounye a la? Ah, doulè a fon ti kalme, men toujou pa la. E kote timoun yo, lè m vini la m pa wè gen timoun la m pa wè ti la. Ye Stéphanie te vin kote m la, paske depi maten m pa leve. M pa tande youn nan yo, mwen k rele Stéphanie, kounya la, li vin pale ansanm avè m, li di m konsa, l ay fè devwa. Men mwen Stéphanie mete l byen fre, paske m kouche m ap panse a bagay sa, Stéphanie mete l twò fre. Li kay fè devwa cheri, li kay fè devwa, paske ban m di w byen, n ap viv nan yon mond eklere, timoun nan pa ka soti kenpòt jan, konprann? Ti Joël menm depi m maten m pa janm wè Ti Joël. Non bon. Ti Joël li vrèman li kay nan foutbòl paske ou konnen se bagay sa yap pratike ou wè li plis renmen foutbòl la ke lekòl ou konprann ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Wap toujou chèche mwayen pou defann. Non bon timoun nou gen bon timoun nou gen cheri ou pa bezwen pè. Epi tou depi maten ou pale ou pa janm vini. Bon cheri. Lè a pase konnen ou vini. M tande non. Ou pa konnen kisa m ta regle. M konn sa w regle deyò a pou ki pou. Toujou gon ti jalouzi. E pa sèl travay w ap travay. E pa vre, pa di sa, pa fè sa. Pa fè sa tande. Ou konnen mari w renmen w. Tande. Bon, m pral chanje paske m pral fè yon ti benyen. Ben ok. Men si w pi mal, bon, pita m ap rele lanbilans pou l ka vin pran w. Tande. Ben ok cheri, dakò. Ok. M al chanje, m ap vini. Ok. Ou te wè depi manman w te gentan fè w mete w sou tè a, ou dwe gon fanmi, men ou dwe toujou panse ak manman w, ou toujou respekte manman w. Paske m pral di w, bon mwen menm, m pral di w, Bib la di l, depi w pa respekte manman w, ou p ap wè wayòm syèl la. Ay, mesye, m wè Estefani, m doute wi. M wè Estefani abiye byen fre. Li di m l ay fè devwa. E m pa konnen si se devwa l ay fè vre. Antouka, Bondye k konnen. W ap wè l! Yo! Ou pral boule nan lanfè paske w pa respekte manman w. Vwala li ki nan wayòm syèl la, m poko janm ap boule nan lanfè. Antoulèka, sa k fè w pa al lekòl la toujou? Sa k pase? Ki rezon k fè w pa al lekòl? Ou pa nan pwofesyonèl, ou pa la konn aprè filo chita menn ap fè sa m wè moun ap fè nan lari an menn. Bon nan yon peyi pa sa gen lajan menn soti. Sa k pase konbyen kòb ki ka fè w jwenn yon kou la pwofesyonèl pou itil tèt ou menn? Ann atandan menn m a fè w jwenn yon bous detid menn. Oh, m Ou konn sa w di la, men. Ah, pa fè sa, monchè. E mwen mèt Eki. E mwen k rele mèt Eki a. Depi lekòl, ou konnen m. Ou konnen pa t gen flannè pase m. Chanje a mèt la. Yo, 10 000 dola pa an. 10 000 dola pa an. Wi, se konsa l ye. Ah, men, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w yon pòsyon. Lè m tounen ankò, ou pral enskri nan lekòl la, tande. Ou pral enskri, paske m pa vle vin jwenn ou nan sa m jwenn ou la menm. Pase, 1, 2, 3, 4, 5. Non, se pa kidnapin, sa se travay. Sa se redi paran. Jan w te wè nou nan lise avan, nou t ap manje ble, nou t ap manje mayi, sa yo ban nou. Kon sa m di w la, nou pitimi, nou pran l. Nou konn soti jis anba Kafou. N ap monte nan lise Lasalin. A pye, ou sot Kafou al Lasalin. Ou pa konprann. E ou wè bagay la e konsa l ye. Ou dwe travay di. Anyen pa fasil nan lavi. Anyen pa fasil mon frè. Konprann? Mwen m te menm kote avè w. Kounye a la, m stil tankou la antanke menm lòm menm jan avè m, m toujou menm kote avè w tou. Menm fò efò anplis paske m p ap inyore anyen. M p ap inyore anyen paske m fè plis. Men, kenbe sa, kenbe sa. Mwen sa, sa 5000 goud. 5000 goud. Se lè m tounen m a ba w 5000 la. Sa e non m ki sou yo, m siyen yo, paske chak lè m chwazi yon moun tankou la m bay yo, konsa m di a non. Ou pa bezwen pè. Enben, wa, kote manman w? Fè m wè manman w anvan m ale paske fò m ale. Non, fò m ta wè l. Manzè pa la kounye a, li sòti. Kòman manzè a? Kòman manzè a? Ok, manman men, li pa la kounye a. Ah, m dwe chanje, men m dwe chanje. Chanje la pou mwen, chanje la pou mwen. Mwen te konnen, mwen te konnen m tèt kale. Chanje la pou mwen. E, m ap pote kòb, m ap pote kòb pou achte telefòn. Ah, serye? Ya, paske m vle w chanje, m vle w menm kote avè m, paske m pa ka trayi w. E pa paske m konnen w ou pa gen respè pou moun lakay ou avèk non men m tou chanje w non. Mwen pa enèji non frè, ou konnen menm. Yon ti bèlè menm kap pale menm, m pa konnen kot misye la. Yo, m pat ka al avè w non menn. Sa w konnen mwen patnè la menn, m te byen bezwen misye m pral ede misye la. Kòman sa, jan nou te patnè menn? Sa k pase menn? Yo, ou konnen menn, nou toujou patnè menn, a monchè, gade w vin lakay mwen menn, ou vin ban m love la menn. Lè m tounen ankò m vle w chanje lavi w gade. Yo, pa enèji non, pa kite m ale, ou pa kite m ale pou kont mwen? Talè, e, Kolan! Kolan! Nèg sa menm li toujou vin pale w. Ap voye misye al kondwi men la m konpa men la konpa serye m pral regle la fò m ka fò m ka al pale a misye menm. Fè rapid frè m ap tann ou. M te okipe bòs. Ou tande? Wi pur. Ok, al kondwi misye mwen. Ale tande frè. Yo n ap kwaze wi frè. Ah m ap rele w m ap tounen la ankò wi. Anben ok n ap kwaze. Respekte. Jere al lekòl menn. Ya. Ok frè pa gen danje. Deja ba w kòb. Sa fè mèt. Ap di ay monchè, al lekòl bagay. Lekòl te gen byen wi tande. Oh! Apa yo gen bagay tout bon. M pa santi pa gen monnen wi. M ta rele yon bèf wi. Pase 5000 sa a. M ap pran yon disko pou tèt mwen nèt. Kraze disko sa nèt. M ap kondwi devan pou m pran. Ah, ou konnen m gentan konn wout la mwen. Oh, mama Didla. Sa byen mwen byen. Ou te gentan konnen l? Anfòm wi, e ou menm kòman sa fè lontan Men madanm nan e jèn l ap jèn. Oh, ou konnen pitit w ap fè efò. Anfen, mwen m kontan. Kòman w ye menm? M mande pou ou. Mezanmi pitit mizè m ap pase nan kay la wi. Kòman mizè a? Mezanmi doub la pa respè pou m anndan kay la. Doub la se rant an kay te fanm anndan kay la pitit ap banm alsis anndan kay la ap banm chou anndan kay la doub la pa respekte m pou 5 kòb. Bon lòt jou map pale ansanm avèk doub la manke mete nan kòlèt. Ah m sot pale a misye anndan anpil misye di m lap rantre ak fanm misye vye vi lap fè. Piti. Fò m pale a misye paske m sonje lontan lè m te konn vin m vin dèyè misye lakay m m pral lekòl. Wap ban nou ti bwat nou, wap ban nou di ou gen 10 goud la ou ban nou l. Sa w genyen ou ban nou l. E kounye a e pa rezilta sa ou tap tann nan men doub la. Doub la lè doub la te zanmi ansanm avan li te toujou konpòte byen kounye a doub la fon kay ekip zanmi malandren tout la sen jounen jwe domino antretan doub la se inè dezè twazè lap antre anndan kay la mwen m sezi m sezi m sezi tèt chaje. Bondye voye m sou wout misye ankò. M konnen m pat la, apèn m antre la, m vini, m konnen m ap travay kounye a. Se yon pwofesyonèl kounye a la e bay inivèsite m pral jere la, m ap travay. M bay misye kòb pou l al enskri lekòl. M ba l kòb pou l al enskri lekòl. Doub la pral jete kòb la. Se mwen ki te bay kòb la wi. Doub la pral nan Aprè sa ki biznis ou fè, sa w fè menm, kòman w bouje? M pa fè anyen menm. Sa k pase, sa k pase? Men konbyen kòb k ap ka fè w kòmanse yon biznis la menm? Bon, ou konnen. Paske fò w, paske ou fè pou mwen, ou konn fè mwen. Se sa wi. M panse si m ba w, si m ba w 2000 dola l ap ka itil. Oh pitit gwo koze wi. Ok. M panse jere sa, jere sa, lè m tounen ankò, n ap wè. M swete w jere sa, manman. Mèsi anpil, wi. Bon zanmi tout tan. Ay, manman cheri. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bagay modèn sa, hein? Ale? Ta renmen nou wè pita paske ou pa vin avè m ankò? Hein? Genlè misye te goumen avè w, apa sa bagay. M pa menm konn sa m bon sal li ye. Non, li pa goumen, m pale avè l. Ou pale avè l? Mwen kwè m sa chanje avè w. Nan chanje avè m? Bon devan lè w wè nèg la ap fè m lalwa. M voye l lekòl la, m voye l nan pwofesyonèl. Yes. Non, mwen ka wè l, mwen ka wè l. Ah, li di. Li di. Eh, dwèt di k ka fè l, wi, dwèt moun sa, e ti fanm li ka pase. Non, nou e menm men, nou ye, ou konprann? Wi, menm men, men e pa menm men. Eh, fanm nan di. E pa, fout sirèt pou mwen. Alò, tande. Non, m pa souse l non. M woule l nan lang mwen. Ale. Chapo ba. Lòt jou lè w vini, m ap met kapèt. Se sa. Ay, bon m leve m al fè yon ti benyen. Alo? Alo? Wi, mwen frape pòt ou te di m talè a. Bonswa, madam. Mon frè, sa k pase? Ou pa soti? Non, m p ap soti non. Sa k pase? Pa cheve m ap vin penyen w. Ah, ou konnen. Toujou yon jwèt, yes. E sa ti dam sa te genyen t ap rele konsa? Ki ti dam? Ti dam ou te vini avè a avantyè a. Kote moun ki t ap rele? M te tande Ayisi, Ayisi, Ayisi. Ayisi, Ayisi. Non, ou konnen an espanyòl, moun yo toujou renmen di Ayisi, Ayisi, sa vle di se yon fason pou yo di w, ah wi, se sa, ah wi, se sa. Men e pa sa non, se ponyèt li ki t ap fè l mal. Li te deranje nan ponyèt, m t ap rale ponyèt la pou li, li te fè l mal anpil, se poutèt sa m fè sa. Ah. Tande? Ok. Kòman lekòl la pou ou? Ah, m trè byen, gras a Dye. Ou soti ou ban mwen a 9 wi ale. Ou fè m a 9 ou ale, ou tande? Ok. Fon ti dòmi la, pou kò kraze nan kò m. Ah wi, ok. Ou ale, ou tande? Ok. Ok, sa marche. Tati, eskize wi. Mwen sa gen kounye. Ou konnen m respekte w. Wi. Kidonk si yon moun ban m yon bagay, m pa ka kenbe san m pa fè w konnen. Ok, dakò. Ou wè ti mesye senatè a, nèg ki te mete vès ak pantalon long plise a. Zanmi an doub la? Wi. Ok, mwen li, misye ban m kòb. Ah. Li ban m kòb. Mwen m ba ou l paske m, e pa paske m pa konn sa pou m fè a lajan non. Ah, m te ka achte sirèt. Men pou respè granmoun, m ba ou l. Tande? Ok, ebyen ou konn sa m ap fè pou ou la? Wi. M pral ansanm avè w anba lavil. Yes. M pral achte bèl ti rad pou ou, bèl ti chemizèt, ti soulye. M pral fè w jènjan, tande pitit? Wi. Lè fini. Ok. Wi, pou m achte bòzò, pou ka fè ti moun nan lari a. Bon. bòzò, pou m fè w chèlbè, pou m fè w djwe, lwa. Poukisa e pa levanjil pito? Ah, ou vle legliz? Wi. Ebyen, m pral achte soulye pou ou. Yes. Ok. Dakò. Lè sa, si nèg la vle kontinye konte l ap pran wi. Mwen sèlman fè kòm li konnen si kè l se vrèman malad li te ka ret chita. Men la m te bezwen ti pen m lè m leve. M pa nan gwosè nan tout sa, m di m ap fè jefò a. Se pa devan m ap fè jefò, epi talè nan rankontre a ti gason, men l poko ti nèg la pou mwen. O Bondye. Epi a kite rès sa rive mwen. E mwen menm ti gason, mwen se mwen eseye, li parèt ap tann mwen tou. M ka tou mal tande pitit te di m nan. Telefòn li sone, li pa pran. O Bondye, e mwen menm ti gason. Kisa w di pou m fè Senyè? Konnen ou k ap fè desizyon pou mwen Bondye. Yeah, yeah! Yeah! Pase, m ap byen pase, yo, yeah. Gade kijan ke m pap ka pran, menm si bwa li ta boule m, gade kijan m ap tou fyete. Yo, se konsa m fè, yeah, yeah, yeah. Gade mwen m k ap fè ti beat sa, m plen 10 ankò. Ou pa bezwen konnen depi se doub la dezòd, yeah. Se konsa m fè l kote m pase, koute gwòg mwen. Gade mizik sa, fò m ta fè mizik sa yon lè, sou bagay m ka byen pase ladan l. Yeah, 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 yeah. Doub la. Doub la. Sa k pase w konsa Doub la? Kote w te yè swa? Poukisa? A ki lè w sot nan kay la la? Yeah, yeah, gade! Non. Sa k pase w konsa Doub la? E pou mwen boutèy menm bagay. Sa vle di pa konprann ou non. Oh oh. Sa vre m ap pale ou Doub la kanpe. Doub la! Avan m ap pale Doub la kote w te yè swa.